Hello guys, hello, bonjou, bonjou, bonswa, sa k ap fèt la fanmi? Louko Haiti Pòdepè 345, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenveni, n ap di byenveni ak tout moun. Ke Bondye fè pase tout mwa septanm nan san okenn mal aksidan pa rive yo. M di Bondye mèsi pou gras sa. E m di Bondye mèsi pou fòs li, pou amou. Chak fwa m leve l ban m fòs ak kouraj pou m pote konbinezon pou fanatik nou yo. Sa fè m fyè, sa fè m kontan de nou menm. E a chak fwa m gen yon grenn abòne, chak fwa nou depoze yon like sou videyo sa. E a chak fwa nou depoze yon like sou videyo sa, nou ban m yon grenn pataj. Sa ban m plis kouraj pou m travay pou nou toujou, pou m pote plis konbinezon pou nou. E m ap mande ou menm k ap apèn ap fè konesans avèk chanèl la, nou di w byenveni, ou lakay ou, ouvè kò w, kale kò w. Chanèl la se pou ou li ye. Ok, ayè ki te 30 septanm 2023, m swete tout fanatik ki te jwe avèk Loto Haiti Pòdepè 345 lan, nou te pase yon bon jounen, yon bon jounen paske ni nan maten, ni nan sware, te gen koze ki te fèt, te gen lòbèy ki te fèt, e se sa m te swete. E menm jan m wè nou te mete fen nan mwa avèk fyète ak kè kontan, e se konsa pou jounen an la, n ap frape epi mwa oktòb la ap bèl pou nou. Ok. E maten an la ki se premye oktòb 2023, e ou menm ki ta vle antre an kontak avèk Loto Haiti Pòdepè 345, w ap rele nan +1 829 651 16 77. Si w pa bezwen nou pa rele nou, ok. Nou gen Georgia ki te jwe 911 a 23 71 e nou te pase avèk dezyèm lo a andedan Georgia. E kote Florida ta pral jwe 0 73 92 49, nou te pase akote. Men New York ta pral jwe 213 88 24, nou te pase avèk premye lo a dirèk dirèk. Mwen te kwè tout fanatik, tout moun ki nan antouraj, ki nan VIP, tout te jwenn bagay nan men yo, nou te fè koze. Depi w tande nou vin rele bingo, bingo, konnen nou mete bagay nan men piblik la. Men, maten an la, nou vin avèk de twa grenn maryaj ki trè santi bon, ki trè koute chè, e nou soti lwen pou nou jwenn ti tèt maryaj sa yo pou nou pote pou fanatik nou yo, pou abòne nou yo. E premye grenn maryaj la, kisa l ye? Ki se 55 an 78, ka fè 55 87, paske se yon sèl grenn boul pè nou met nan maryaj la. E nou gen 85 an pa 57, nou gen 10 pa 02, nou gen 12 01. Se konsa nou kanpe pou maryaj maten an la. E m ap mande w, lè w ban nou yon grenn pataj, sa p ap koute w yon goud, yo p ap pran nan kat de kredi w. Lè w depoze yon like sou videyo sa, w montre YouTube sa n ap fè a enpòtan, e YouTube envite plis moun vin gade videyo a toujou. Paske chak fwa nou pote yon videyo pou ou, se yon tan nou pèdi, se sakrifis nou fè, sakrifis, jan m di w sakrifis la, e pa sakrifis pou gen san ki koule, men nou menm lè n dòmi ta n leve bonè pou n fè kalkil, pou n chache sa ki bon, pwobabilite ki pi move pou n pote pou ou, se pa yon jwèt. Ou wè sa m di w la? Se sa k fè m mande w, lè w ban m yon grenn pataj, ou depoze yon like, sa fè m plezi. E sa ban m kouraj pou m leve bonè, pou m pote videyo pou nou. Maten an la, depi a 4 è di maten m leve, pou m fè kalkil sa yo, pou m vin pote konbinezon pou nou. Ok! N ay pase byen rapid pou boul pè. Nou gen 3 grenn boul pè, 3 konbinezon boul pè. Nou gen 11 an 55 ki est égal à 2 0. E 3 boul pè, konsa nou ka fè maten ak 3 boul pè sa yo. E ou menm ki apèn ap fè konesans avèk chanèl la, nou di w byenveni, ou lakay ou, ouvè kò w, kale kò w. Ok. E ou menm ki se fanatik boul pè, ki pa vle jwe konbinezon Loto Haiti wè lè bay yo, m ap ba w konsèy jwe 33, 22 epi 3 boul pè sa yo. Ke ou menm ki vle jwe sèl boul pè sèlman. Ok. M di w 33, 22, 2 0, 11, 55. Ok, sa se pou ou menm ki fanatik boul pè. Ok, nou pral antre nan manman penmba a, paske nou pral pase pou loto 3. Ok, nou pral pase pou loto 3. Premye grenn loto 3 nou genyen, nou gen 510, ou ka fè 501. Nou gen 502, ou ka fè 520, nou gen 275, ou ka fè 257, nou gen 432. 32 sa, se konsa m toujou renmen l, 432. Ou ka fè 423, men mwen m pa zanmi 23, ok? E 514. N ap wè 14, se son sèl grenn boul de nou m gen nan videyo a. Olye de 14, m te ka jwe 05. M te refize 14. Men 14, jan 14 parèt maten an la, m pa ka kite 14. Ok. La nou pral pase pou konbinezon boul kraze. Pou maten an la ki se premye out, oktòb, padon, 2023. Nou gen 01 10, nou gen 12 21, nou gen 02 20. 3 grenn boul pou kraze pou mete plis kòb. E ou menm k ap kouri avèk nou, nou gen 32, nou gen 57, nou gen 78 87. Se 3 bèl grenn konbinezon ki santi bon koute chè. E ou menm ki ta vle teke yon boul, oubyen soutni, oubyen siveye yon boul, nou gen 85 58, se pou New York, Florida, Georgia. Pa bliye ou menm ki Sendomeng, ou ka jwe nan tiraj prefere w, paske Sendomeng pa nan Georgia, men ou ka jwe l kote ou vle, men nou menm nou ba li pou New York, Florida, Georgia. E non an se Loto Haiti Pòdepè 345 an. Pase vizite n. E depi w ap fin tande videyo sa, pa desann pou w pa abòne e pran san w pran tan w pou gade videyo a, pou koute videyo a paske nou bay 5 grenn boul pè ou menm ki pa vle jwe boul grenn konbinezon sa yo. W ap jwe 33, epi w ap jwe 22, epi w ap jwe 3 grenn boul pè sa yo m bay la. Ebyen pa bliye, ou sou chanèl Loto Haiti Pòdepè 345, ou sou chanèl pèp la. Se abòne, pataje, like, se yon fason pou w ka toujou rete konekte. Nenpòt sa n lage lè nou live, YouTube ap voye tout notifikasyon ba ou. Babay, n ale, pa bliye se te frè pa w, fanmi pa w, Loto Haiti Pòdepè 345. Babay, m ale.